pase lakay pa t gen granmoun ou annik fouye men w. Poutèt m fè kaka kenbe w anvi touye men w. Si dèyè mwen. Ok, sa se 2 ti mesye pandan ke lekòl lage, y ap kouri dèyè 3 ti demwazèl, men gen youn nan yo k renmen yon demwazèl, epi pandan ke li rele demwazèl la, demwazèl la vire gad dèyè, men kote l pase devan demwazèl la, bon l ap pale avè l, paske l renmen demwazèl la. Bèl ti pawòl dous ap tonbe, bèl ti love, wè sa m di nou an. Abòne, pataje epi kòmante. Men kote ti dam nan ap pale avè ti patnè a di. L ap pale avèk, waw men kote l vire do l ale l fè patnè a wont. Patnè a menm, li pa depasyante non. E nan dezyèm jou a pandan l ap pale avèk zanmi l, li ap pale, ok, y ap pale, zanmi an di, yo, men ti dam nan w t ap pale avè l yè a wi menn. Epi men kote l kanpe pou l al pale ak ti dam nan vre. Men kote ke l ap pale avèk ti dam nan. Ti dam nan fè kòmsi, ah, tankou se pa avè l patnè a ap pale. Waw, waw, waw. Mesye, m toujou di nou, wè, menm si fi a renmen nou, gen fi, menm si yo renmen nou, yo p ap janm demoutre ke yo renmen nou, mesye. E gen fi yo toujou ap fè kapris, mesye. Wè sa m di nou an? Wè mesye, depi nou sispèk fi a renmen nou, toujou pèsiste, pèsiste, jiskaske fi a reponn nou, jiskaske nou bon mesye. Abòne sou non Ricardo Marcelin an, nan twazyèm jou lekòl la, pandan ke l ekri nan pye bwa a. Waw, ekri yon bèl ti pawòl damou nan pye bwa a, epi demwazèl menm ap parèt. Waw, li fè patnè, li fè demwazèl la wè sa l ekri a. Epi an menm tan, li fè desen kè avèk men l. Waw! Waw! Ti dam nan di ou fou, ou fou! Waw! Abòne sou non Ricardo Marcelin an. Pataje, kòmante, kite kòmantè pou mwen m fè nou repons, ok? Wi, patnè a lekòl lage, patnè a wè chak fwa ke l ap pale, li pa reponn li. Nan katriyèm jou a, patnè a vin rankontre avè l katriyèm jou lekòl la. Waw! Men kote patnè a ap bay bèl ti pawòl dous. Ti patnè a pa dekouraje, li toujou ap pèsiste. Sa, se pou sa m di mesye, depi nou renmen fanm toujou pèsiste jiskaske nou bon. Men ti dam nan menm fouye men nan valiz li, li ba l on dola. Men dola vle di yon bagay, patnè a pa konn sa dola vle di, men dola vle di yon bagay. Nan finisman videyo a, m ap di nou sa dola vle di. Ok, men kote l ap gad dola a. Waw, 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 waw. Si nou bliye non m, rele m Atis Ricardo Boy. Nan senkyèm jou lekòl la, pandan ke y ap fè devwa. Wè sa m di n ap fè devwa avèk kondisip li. Bon, men kote patnè a menm vin parèt. Patnè a di ke m ka chita? Èske m ka chita bò kote w? Li di wi, ou ka chita san pwoblèm, men a kondisyon pa manyen m. Li di ou mèt chita. Ok, ok. Waw, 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 waw. Bèl ti pawòl ap tonbe, kenbe men l. Bèl ti pawòl dous. Bèl ti pawòl dous. Waw, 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 waw. Ti dam nan di, m te di w, m te di w pa manyen m. Ti dam nan menm fouye men nan valiz li. Epi l ba misye yon dola, 2 dola, 3 dola, 4 dola. Men dola yo vle di yon bagay, patnè a. Men dam nan menm, ti dam nan menm ap reponn li. Ti dam nan wont reponn mi patnè a devan zanmi l li, devan zanmi l, l ap fè kapris. Gen fi konsa, devan zanmi yo, y ap wont reponn ou, y ap toujou fè kapris. Gen fi konsa. Men depi nou pèsiste, n ap bon kanmenm, mesye. Ok, men l ap reponn patnè a, l ap pale ak patnè a, patnè a menm ki pa konprann. Nan sizyèm jou a, pandan ke lekòl lage, patnè a menm pran devan, l ap mache. Ah, li pa menm sou ti dam nan menm. Pas, men kote ti dam nan ap fè l babay. Ah, li pa menm sou sa menm, paske a chak fwa l ap pale ak ti dam nan, ah, men kote ti dam nan kenbe men l. Waw. Epi pandan l kenbe men l konsa, epi ti dam nan ba l 1 dola, 2 dola, 3 dola. Li fèmen men l. Patnè a menm santi l gen pwoblèm, li fwape kòb yo atè, epi l vire do l. Paske li wè ke a chak fwa l ap pale ti fi a ak ti demwazèl la, se dola w ap plede ba l. Li santi l dekouraje. Nèg la di 1 dola vle di ay. L ap pale, l ap di sa dola yo vle di. Li di 4 dola vle di love. Misye sezi! Li di 3 dola vle di you. Li di I love you. Lè w kole 3 dola sa yo vle li di I love you, li bo patnè a. Li di mèsi, mèsi. Kounye a li konn sa dola yo vle di. Waw! Gen de fi lè n ap koze avè l li ban nou yon bagay mesye. Sa l ban nou an li vle di yon bagay. Wè sa m di nou an, sa l vle di, li vle di yon pakèt bagay. Anvan ke nou reyaji mesye, fò nou chache konnen sa fi a ban nou an, sa l vle di anvan. Men kote l pase nan mitan l kenbe men ti dam nan. Waw, waw, waw. Li konnen devan zanmi yo, ti dam nan p ap vle reponn, li annik kenbe men l. Li vire avè l, men kote l ap manyen l, ti dam nan pa dakò kote l pou l manyen l, etsetera. Bèl ti pawòl, bèl ti love, bèl ti love. Men fi, ti dam nan menm, depi lontan l renmen patnè a wi, men ou konnen fi toujou ap fè kapris, toujou demoutre yo pa sou sa, men kote l mete ajenou, l lonje flè a ba patnè a, patnè a sezi. Li pa t panse si fi a te renmen l nan eta sa, li pa t panse si fi a te renmen l nan nivo sa, waw. Men kote yo kenbe men a prale. Lanmou bèl, men lè w jwenn moun pa w la ki konprann ou an. E lanmou pa fè mal, se nou menm ki fè tèt nou mal. Si w bliye non m rele Matisan Kado Boy. Bon bagay!